Mwen ka kominike ak kèlkeswa moun mwen vle, lè m vle, jan m vle. Pèsòn moun pa ka anpeche m pale ak kèlkeswa moun. Mwen menm kòm jounalis, m pa yon mantè. M pa konn bay manti. Il y a certaines informations, pour les confirmer, fò pale a de aktè. Kisa yo rele yon aktè? Yon aktè, se yon moun k ap opere nan yon anviwònman. Se yon moun ki gen yon aktivite ke l ap fè nan yon anviwònman done. Se yon moun ki gen de aksyon ke l ap poze nan yon blòk. Kit aksyon an selon sosyete a bon, kit aksyon an selon sosyete a l pa bon. Yon òganizasyon sosyal k ap evolye nan yon anviwònman, moun ki nan òganizasyon, responsab òganizasyon se yon aktè. Yon peyizan ki fè tèt li pase oubyen k pran fòmasyon kòm yon ajan agrikòl, jisteman c'est un acteur k ap opere nan agrikilti a nan tèl seksyon kominal. Gang yo jodi a ki gen zam nan men yo, k ap fè zak, k ap fè aksyon, ce sont également des acteurs. Paske y ap akt, y ap aji sou teren an. Et j'ai un devoir comme journaliste professionnel chevronné, lè m vin nan mikwo a pou m di sa k vrè. E dèfwa pour dire la vérité, ou pa gen yon lòt bagay pou fè, fò chache enfòmasyon an kote l ye a. Nan men chèf gang nan, nan men chèf lapolis la, nan men premye minis lan, nan men minis jistis, nan kèlkeswa otorite a, s'il le faut menm, ou ka jwenn li nan men prezidan de la repiblik kèlkeswa sa l ye a. Le journaliste a le droit de chercher des informations partout. Paske gang nan k nan lari an m pa responsab li. E dayè nou wè yon pratik an Ayiti, menm si gang yo nan prizon, yo gen telefòn nan men yo. Menm si gang yo nan prizon, y ap fè live. Gon moun ki konn sa byen. Moun ki responsab prizon yo, èske yo pa janm okouran ke gang yo genyen telefòn nan men yo anndan prizon an? Èske èske moun, pa egzanp, k anndan dcpj, nou pa konnen gen moun k anndan prizon dcpj, li posib pou moun yo gen telefòn pou y ap kominike a moun deyò? Kiyès ki fè n pa arete bandi yo? Lè de jounalis soti aletranje, vin ann Ayiti, vin chache enfòmasyon, li rantre chita nan baz gang nan. M ap gade dènyèman cnn ki vini nan baz Vitelòm. Nèg yo ap mache nan tout zòn nan, Vitelòm, manje, eksetera, bay blag, pale. Kisa k fè yon jounalis ka soti aletranje vin pale a yon chèf gang isit? Se paske jisteman otorite yo pa fè travay yo, paske gang nan, chèf gang nan e akolit li yo, yo te sipoze fèmen dèyè 4 miray. Se pa jounalis la ki mete gang yo nan lari. Se Leta a ki pa fè travay li ki fè gang jodi a gen fasilite pou l ap monte desann jiskaske yo okipe yon bon pati nan teritwa dan Lwès, dan Sant, dan Lartibonit. Ki fè ke etranje, jounalis etranje ka soti kèlkeswa kote atravè lemond, li moute l al nan baz Kempès, li moute l al nan baz Ti Lapli, li moute l al nan baz Izo, li desann Gresye, jis Gresye! De jounalis etranje desann. Bon, ann sipoze se yon jounalis ayisyen ki ta desann al fè yon entèvyou, ou wè sa k pase Bwa Kale. Bwa Kale! Enben se Bwa Kale sa a jisteman ke dcpj lage nan lari dèyè do m. Se Bwa Kale sa a yo lage dèyè m. Lè dcpj di l ap mennen ankèt sou mwen, epi l ekri OAVCT, li ekri OAVCT pou l mande l konbyen machin li wè m gen nan sistèm nan. Lè yo fè l repons, li pran lis machin nan epi li lage l. On lè, apre lanmò 12 e 6, 12 mas, polisye yo. Jisteman, lè moun yo ap mande kadav, kadav, j'ai écrit un message avec Izo, m di Izo, èske kot kadav yo? E lè sa m pral konnen vre, veritableman ke moun yo p ap ka jwenn kadav yo. E se bagay sa k pral kòmanse deranje m nan. Lè m wè nèg yo mouri, mesye yo al pran blende yo, yo kite kadav yo. Mwen konn rele Jimmy Cherizier mande l enfòmasyon. Mwen on lè m sonje, m gen Pè Michel, pè pawas mwen, dan Sen Wòk, ke gang 400 Mawozo te kidnape. Nou sonje lè yo te kidnape lè relijye. Enben, pawas Sen Wòk, Pè Michel ki nan pawas lakay mwen Sen Wòk, te nan, yo te kidnape l tou. Moun Senwòk ap kriye, eksetera. Paske Pè Michel, se te yon bon prèt. Epi m di, a, mezanmi, ban m wè. Paske te gen yon peryòd, yo pa janm gen nouvèl moun yo. Epi m pale a Valestin, m di Valestin, monchè, ban m wè si m kapab jwenn nimewo Lanmò 100 jou, m ap fè yon entèvyou ansanm avèk li, pou n gen yon ide de kote moun yo ye. Men m fè entèvyou avèk Lanmò 100 jou. M fè entèvyou avèk Vitelòm. Sa vle di, men pou planifye entèvyou avèk Vitelòm, fò kominike avè l. Anvan etranje yo soti laba pou yo vin isit, vin fè entèvyou a nèg la, gen yon ansanm dechanj ke yo fè a chèf gang nan anvan yo vini, planifikasyon, eksetera. Paske yo pa ka vin konsa. Bon, bann planifikasyon, sa vle di ke kominikasyon, y en a. 2019, 2019, 2018, 2019, 2020. Epòk Gran Ravin ap goumen avèk Ti Bwa. Men kòm jounalis e kòm nèg Kafou, m te toujou ap chache enfòmasyon. Lè kout bal ap tire an vweti an vwala, m pral fè emisyon, kisa m pral di moun yo? M pral envante istwa? Non! J'ai appelé les chefs de gang pou m gen enfòmasyon. Lè Mibalè nan sitiyasyon ke li ye avèk tout difikilte sa, jisteman, mwen konnen se, kòman èske il s'appelle, e Jeff Kanaran k kontwole zòn nan. Men m poze l kesyon tou sou Mibalè, sa k ap pase Mibalè a la. De kisa yon moun ap pale? Nou vle n fè metye a oubyen w pa vle nou fè l? Nou antann nou ke, vu anplè sa te pran, chèf gang p ap pale, nou p ap fè entèvyou avèk chèf gang an piblik. Jisteman, pa gen entèvyou k ap fèt nan Boukante Lapawòl avèk chèf gang an piblik. Men kounye a ou menm Leta, retire gang nan nan lari a, gang nan gon plas li sipoze ye, al mete l nan prizon. Swa w mete l nan prizon oubyen fè sa w bezwen fè avèk li a. An Ayiti, tèlman moun bezwen detwi moun. M sonje yon lè, m pa t ap site non misye non, bon m pa site non misye. Gon nèg ki nan òganizasyon dwa moun. Misye di Jean Ernest Muscadin nan konivans avèk gang, se gang k ap ba l zam, se gang k ap ba l minisyon. Misye di Jean Ernest Muscadin, Ti Lapli achte tè pou komisè Muscadin. Menm moun sa a, li kanpe nan yon entèvyou piblik, li di w pòtpawòl lapolis lan se alye Babekyou. Men ki kijan yon moun kòmsi fè? Ou wè Ayiti, m pa konnen, dèfwa m anvi abandone. Dèfwa m anvi abandone. Chak fwa sa rive pou m abandone, m di men Guerrier, si w abandone, Se kòmsi w abandone peyi a wi. Men dèfwa sa gen rezon vre. Paske w di ou menm fò w fè, fò w kontinye batay pou fè, pou jwe patisyon pa w la, pou Ayiti ke n reve viv ladann nan. Men anpil fwa w wè w pou kont ou nan sa. M di w pou nèg a di w Ti Lapli achte, nèg a di w gang nan, li di Muscadin, y achte, gang achte tè pou Muscadin. Gang ap bay Muscadin. Men je ne comprends pas. Poukisa w ap fè Muscadin sa? Men se son, je connais mes amis. Mwen konn moun ke m devlope de relasyon ansanm avèk yo. Nèg la kanpe kareman l detèmine ou gen relasyon a tèl moun. Men mwen konn zanmi m. Gang yo konn kiyès ki zanmi yo tou. Depi yon sèten tan, ou remake moun nan kanpe epi l deside l di w men kiyès ki, men kiyès ki zanmi w. Li di w gen relasyon a tèl moun. An se ou k deside ki, a ki moun m ap gen relasyon? Oubyen a ki moun mwen gen relasyon? Men m pa ka konprann bagay sa. Kòmsi a mon âge m pa konn a ki moun mwen gen relasyon, m pa konn a ki moun mwen byen. Se yon ensilt. Swa nèg la devine oubyen li konfime. Li montre w ke l trè afirmatif nan sa l ap di a. Enben, ou di l, ou gen tout afè w nan men w, paske jodi a ou pran m kòm yon ti bebe, ou pran m kòmsi yon timoun. Nèg la detèmine ke ou gen relasyon a tèl moun. Tandi ke gang yo toujou di men ki a kiyès yo gen relasyon. Jimmy Cherizier eksplike ki nèg ki vann li zam. Vitelhomme eksplike kiyès ki zanmi l, kiyès li konn nan rankont avèk li, kiyès li planifye ansanm avèk li. Lanmò 100 jou pale de ki moun li gen relasyon ansanm avèk li. Yonyon eksplike ki moun meyè yo aprann ki mouri, li di kiyès. Ti Lapli di kiyès li gen relasyon ansanm avèk li. Krisla di kiyès li gen de relasyon ansanm avèk li. Izo di kiyès yo gen relasyon ansanm avè. An sa vle di ke se kounye a moun k ap detèmine kiyès ki gen relasyon ak lòt. M pa sou moun ase pou m gen relasyon avèk X oubyen Y.